bonjou, bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w Mili ki antre lakay ou. Jodi a nou pote pou ou yon videyo ki titre Kòman yon fi ka tonbe ansent fasilman. Avan n kòmanse n ap di w pa bliye abòne, pataje, like, paske se sa k ap ede nou kontinye travay la pou ou. Vwala. Nou konnen nan domèn fè bagay, yon gason fètil tout jou nan ane a. Si l pa gen lòt ti pwoblèm tankou pwoblèm gonad ou pwoblèm nitrisyon, li ka ansent fi tout jou nan ane a. Nan spèmatozoyid sa gason pote a, li pote kwomozom X ou Y. Imedyatman spèmatozoyid la rankontre avèk ovil la, se timoun li pral ba w tonton. Men mwen vle raple nou ke yon fi ka ansent sèlman yon fwa nan yon mwa. Se sèlman yon fwa nan yon mwa yon fi ka ansent ke nou rele dat dovilasyon. E mwen vle raple nou ke spèm gason an ka viv 3 a 5 jou anndan fi a. Epi ovil fi a libere a ka viv sèlman 24 è. Pa egzanp, yon moun ki gen yon sik 28 jou, sa yo rele sik regilye a, ka ansent sou 14yèm jou règ li. Donk, moun sa ta sipoze fè bagay 2 jou avan ovilasyon e 2 jou aprè ovilasyon. Poukisa nou di l konsa? Nou di l konsa se paske ou ka gen twoub dalimantasyon oubyen yon lòt bagay ki ka retade ovilasyon. Ou ka panse w ap ovile sou 14yèm jou a, ou pa ovile sou 14yèm jou a, ou ovile sou 15yèm jou a oubyen 16yèm jou a. Sa vle di ou te jwenn kèk konplikasyon pandan mwa a, oubyen ou te mal manje, oubyen m pa konnen, ou ka gen kèk ti pwoblèm, sa ka vin retade l. E konsa tou, ou ka ovile avan dat la, ki se 12yèm jou, 13yèm jou a. Si w te byen nouri, ok, nòmalman, w ap ovile, ou ka ovile avan dat la. E konsa, ou ka ovile egzakteman dat la, dat dovilasyon. Se poutèt sa nou di w ke ou ta dwe fè sèks 2 jou avan dat dovilasyon, ni dat dovilasyon e 2 jou aprè dat dovilasyon. Ok. Kòman ou pral fè konnen ke ou pral ovile? M ap redi l, ovil la dire sèlman 24 èdtan. W ap remake yon ti glè ke yo rele glè sèvikal ki transparan tankou glè ze. E sesi, lè w pase l nan men w, li glise, epi lè w ouvè dwèt ou, ou wè l detire tankou yon fil. Avèk glè sa a, fi a konnen wi ke li ovile. Donk, medam, mwen ban nou anpil astis si nou ta vle ansent, paske m konnen gen anpil jèn fi ki vle ansent pou moman sa a, donk ale eseye. Pa neglije pataje videyo a pou anpil lòt moun k ap soufri ka gen yon ide. E se zanmi w Mili, n ap wè pou yon lòt videyo k ap titre Kòman w ka kontwole sik manstriyèl ou e dat dovilasyon. Mwen te kontan ansanm avèk ou. N ap wè pou yon lòt videyo.